Nan peryòd ke nou ye kounya la an Ayiti, genyen 3 evènman ki lye ansanm. Se revolisyon, kanaval epi Sen Valanten. Men kòm nou menm nan PHO nou pa nan politik, ebyen nan videyo sa a nou pral pale w de Sen Valanten. Nan anpil peyi nan mond lan, menm jan ansanm avèk Ayiti, depi 14 fevriye rive, yo mete li apa pou fete fèt Sen Valanten, oubyen Jour de Saint Valentin. Li se yon jounen ki rezève pou lanmou ak womans. Men, èske nou janm poze tèt nou kesyon pou ki rezon se toujou 14 fevriye ki rezève pou fèt sa a? Èske n janm poze tèt nou kesyon kiyès mesye sa ki rele Sen Valanten an te ye? Ebyen, enstale w konfòtableman devan ekran w pou w kapab aprann ansanm avèk nou pou ki rezon se 14 fevriye yo fete Sen Valanten e kiyès mesye ki rele Sen Valanten an te ye. Imaj n ap gade la a, se li menm ki rele Sen Valanten de Wòm. Li rele Sen Valanten de Wòm paske nan epòk li t ap viv la te genyen plizyè sen ki rele Sen Valanten. E se Sen Valanten de Wòm yo venere pou relasyon ke l te devlope pou lanmou ak maryaj. Nan epòk Sen Valanten de Wòm t ap viv la, te gen yon anperè ki rele Anperè Women Klodiyis. Se te o twazyèm syèk. Te gen anpil lagè. Anperè Women Klodiyis, li menm, li te entèdi pou yo marye tout jèn gason. Paske li te rann kont, jèn gason selibatè yo kapab fè pi bon sòlda. Sen Valanten, ki te devlope yon gran relasyon pou lanmou avèk maryaj, malgre entèdiksyon an, ki te kontinye selebre maryaj an sekrè. E lè Anperè Women Klodiyis dekouvri ke Sen Valanten li menm l ap selebre maryaj an sekrè, ebyen li te pran Sen Valanten, li mete l nan prizon e kondane l amò. Nan jou yo pral egzekite Sen Valanten an, ki te yon 14 fevriye, avan egzekisyon an, Sen Valanten te adrese yon lèt a yon jèn fi. Li te adrese l lèt la pou l di Ton Sen Valanten. E depi le jou, tradisyon pou voye yon lèt damou nan fèt sa a, li tou pran nesans. Legliz katolik ki te konn fete fèt Sen Valanten an, ebyen nan ane 1969, yo ta pral retire fèt sa a nan kalandriye litijik yo, yo pa fete l ankò. Men fèt la, li toujou kontinye selebre kòm yon fèt popilè e kiltirèl. E yo rele l fête de l'amour et de la romance. M ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Pa bliye swiv PHO sou Facebook ak sou YouTube. Kòmante, pataje, like e abòne.